Yow, yow, lè nou mande yo dlo, yo ba nou vinèg. Pa respekte drapo n, paske l pa gen èg. Yo fè lavaj sèvo ti nèg rayi ti nèg. Nou pap ka wè zak yo paske nou tout avèg. Nou mande yo dlo, yo ba nou vinèg. Pa respekte drapo n paske l pa gen èg. Yo fè lavaj sèvo ti nèg rayi ti nèg. Nou pap ka wè zak yo paske pèp ayisyen, si nou pa kale je nou, nou pap wè zak nèg yo. Pandan nèg yo fin milyonè nan 2 zan tranzisyon, nèg sa yo pa ka pòv ankò. Kit i te CPT a, kit i te PMI Didier Fils-Aimé, kit i te direktè jeneral, kit i te minis, kit i te delege de vil, kit i te kazèk, azèk, azèk, e k, x, a, z. Jodi a nèg yo kreye yon sistèm kote ke yo pran pouvwa a, y akapare pouvwa a. Nèg yo kreye yon sistèm kote ke yo fè nou menm militan politik Channmas ki te batay, yo divize nou. Yo pran yon ti gwoup nan militan ki so, ki pa al lekòl, ki pa eklere, yo ba yo 5 kontra nan Leta. Yo ba yo nominasyon nan Leta. Yo ba yo sibvansyon chak mwa anndan Leta. Nou menm militan konsekan yo, ki gen fòs, ki gen respè, ki gen diyite youn pou lòt, ki kwè nan batay chanjman peyi a, yo imilye nou, yo rejte nou, yo jete nou. Jodi a nèg yo pran tout fòs nou, yo pran tout kouraj nou, yo lage l yon kote. Men m ap di nèg yon sèl bagay ki genyen, sonje, mwen se Anperè Katchapika, mwen se pitit Grann Sentàn Charitab, mwen se pitit Sen Jak Majè, Ogou Balendjo, Ogou Badagi, Ogou Feray. Ayida Wèdo, Lasirèn Labalèn, mwen se van vante van. Yon nèg ki manje kouraj pa m. Nou pa peye okenn tenèb. Tenèb ki te bat yo nou pa peye yo. Nou imilye moun ki te kase vèvè yo. Nou imilye ougan ki te konn ap fè seremoni yo. Nou pran yon ti nèg so, nou rale l met anba vant nou, ki rele Dizay Kanapevè, ki bay tèt li Dizay Fòs Kanapevè. Ane pase, 2024, yo te bay Dizay demi trelè diri, li te pran tout li te vann, li pa t bay militan an on sak, alevwa l te bay yon grenn moun Kanapevè yon sak. Pèp ayisyen, frè m, zanmi m, zantray mwen yo. Tout militan k ap soufri menm jan avè m yo, ann regwoupe nou pou n rejwenn Anperè Katchapika, 37 43 43 32, 37 43 43 32, 32 01 91 57, 32 01 91 57, pou nou bay Leta ayisyen sa yon leson pou listwa, pou laverite. Nou batay twòp. Nou goumen. Nou pran imilyasyon, yo jere nou, yo rejte nou, yo imilye nou. Yo pa janm ankadre nou. Jodi a n ap di nèg yo, nou se wozo, nou pliye, men n p ap kase. Revolisyon peyi a l ap fèt le ou la fason. Si l pa fèt an 2025, li pa fèt an 2026, li pa fèt an 2027, 2028, wè pa wè, viv la revolisyon. Nèg yo achte tout nèg ki gen konesans, tout sa k ka goumen. Nèg yo pran tout nèg so yo, yo ankadre yo, yo fèmen djòl yo. Egzanp, Dizay, Fòs Kanapevè. Mesye dam, avan yo bay Dizay yon sak lajan pou l separe ak militan Dèlma 95, Dizay pran madam Mateli, yon militan ki rele madam Mateli met avè l. Lè m parèt, nèg yo rale zam pou yo tire m, pou yo elimine m, pou detwi lavi m. Mwen se van vante van. Jeneral an jeneral, jenero an jenero, pouvwa dè pouvwa, nasyon dè nasyon, geto dè geto, fòs dè fòs. M ap mande nan non Sen Michèl, Gabriyèl, Rafayèl, Anayèl, Bakyèl. Si m pa t travay, si m pa t batay, si m pa t goumen, menm jan ak Reginald Dumé, menm jan ak Léonard, Kri Nasyonal, menm jan ak Josué, Kri Pèp, menm jan avèk Abel Loreston, mwen se Katchapeka, nou te batay, nou te goumen, nèg yo fè 2 zan, y ap gagote, yo rale dizay Kanapevè, met anba vant yo, yo panse yo fin rive, Mesye, m ap di nou sa, mwen se pitit Grann Sentàn Charitab. Depi m pa ka manje nan tchaka a, m ap kaka ladan l. Tonnè boule m, tonnè kraze m ansanm. Wilner Joseph, m tande w ap fè konplo a tout dizay pou fè tire m, m ap di w konangyèt, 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 konangyèt manman w. Ou se yon vòlè, ou se yon blofè. Ou mete yon nèg nan tèt CAS ki rele Johnny Raphaël k ap vòlè lajan, dekese lajan, revoke 373 malere malerèz ki konn ap vin travay, pot lajan ba ou, ou panse ou fin rive, wè jan lòt yo pase a, ou ap pase menm jan avèk yo. Lavi gen kama. Kama di lavi c'est le grand acheté, mais ce n'est pas pourquoi que dire que l'acheté n'est pas que d'agir. Je te dis la vérité, Ce n'est pas pourquoi que la vérité n'est que du peuple dévoilée. La vérité, c'est la voix de Dieu. Mais la voix de Dieu, c'est la voix du peuple. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Qu'est-ce que tu dis par ça? Je suis un empereur, mais je suis pas n'importe qui, hein. Je suis un artiste, mais je... Oh yeah! Mwen se pitit Fantom Tapajè, onorab la. Hey, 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 pa friste. Mwen ka Jamaica lage yon track avèk Fantom eklate se la m abize. Nèg k ap taye nèg, yo, what's up, dawg? What up? I'm gonna talk to all my nigga Dade County represent, nigga. Respect for them niggas, Broward County. Today is a beautiful day for me to talk to all my brothers and sisters. I know a lot of things going on from United States. I know a lot my, I know peoples in my brothers, sisters in my brothers are the suffers. We ain't got no job. We can take care of them kids. I know that. M konn soufrans nou, m konn doulè nou, m konn kalamite nou, m konn mizè nou. Gen de pafwa, anpil nan nou ta renmen vin ann Ayiti. We want to come to Haiti, men peyi a pa bon. But Haiti is not good. Nou gen pwoblèm ensekirite, nou pa ka voye timoun nou lekòl, nou pa kapab manje, nou pa ka peye kay. Moun ap mouri chak jou. Chak jou mete se kriz, kalamite. Pandansetan, yo di yo gon leta, yo gon gouvènman ki la pou l met sekirite. Jodi a, m ap mande Sen Michèl Akanj, Gabriyèl, Rafayèl, Bakyèl, Anayèl, nan moman pèpetyèl sekou, nan nevèn Manman Imakile a, pou Manman Imakile kouvri chak grenn frè m, sè m ki kwè nan lapriyè. Ayiti p ap peri. Ayiti bèl peyi move dirijan, mesye. Ayiti bèl peyi move dirijan. Nèg yo pa ankadre nou. Nèg yo pa kwè nan nou. Nèg yo plis ta renmen detwi nou, elimine nou, olye yo konstwi nou. Nèg yo ta renmen pou rèv nou pa atenn, pou a pa abouti. E n ap fè nèg yo konnen nou se 200 zan Anperè Jak Desalin. Nou se pitit Jan Jak Desalin. Nou se pitit pitit Anperè Jak Desalin. Menm si revolisyon pa fèt an 2025, li pa fèt an 2026, li pa fèt an 2027, an 2028, la revolisyon ap reklame nan peyi Dayiti. Nou pa konn sa k ap pase. Yo, Sentàn Charitab, madanm nan mache yon pa de pa. Granmoun nan mache yon pa de pa. Sa ki prese yo, yo mèt pran devan m, je m la m ap gade yo. Grann Sentàn mache yon pa de pa. Madanm nan mache 37 43 43 32. 37 43 43 32. 32 01 91 57 Anperè Katchapika. Mwen se Fanfan Tevan. Hey, hey, Fanfan Tevan. Yo, m ap salye yon bout pastè ki se yon gangan. Jodi a, m te di nou sa, e jodi a, li deklare tèt li ke l se ougan, men se pwofèt la. Respè pou ou, pwofèt Mackenson. Pwofèt Mackenson, ougan, ougan, ougan. Men m poko pran batèm de fe a non, frè m.